Yon blòdè 18 an ki gen randevou kraze avèk yon granmoun 80 an. Yo pran yon randevou nan yon otèl. Ta sanble blòdè a pa vin pou lapè. Li tou mache ak pwa, li mache ak sapata. Pandan yo poulòp nan otèl la, pandan granmoun nan moute sou kabann nan, ou konnen, l ap repoze l. Ti blòdè a li menm nan douch la, l ap chofe, l pase pwa. Non sèlman l pase pwa, li tou mete sapat nan. Mouche genlè pral fout granmoun nan de pèn alafwa. Sa p ap rele bwa kale non, misye yon dechoukay li pral fè sou granmoun nan. Woy, m ap mouri! Pandan misye parèt sou granmoun nan, misye tache bwa bab, sapat nan pa! Granmoun nan di, O, sa w fè m la? Sa w fouye anndan m la? Misye di, e venn mwen wi. Granmoun nan di, a bon, ou gon zozo kriminèl. Wè, wè, wè. Granmoun nan pa vle fè bèk atè devan ti blòdè a, li ouvè kè l, li ouvè janm ni, li bay mouche kè koko. Ala mouche li menm plonje tout bagay la. Nouvèl mwen, w ap mouri baz. Men, mouche pa konprann yon bagay, lè de moun antre anndan yon otèl, nou antre vivan, nou toulède ap sòti vivan. Granmoun nan endispoze, l ap rann flèm. Granmoun nan rive kote l pwale a, ti blòdè a menm apèn ap fè lawòt. Lè blòdè a voye je l wè granmoun nan ap swe, souf li pa bat, misye met de men nan tèt.